Ok. Mwen te di nou ke kat la fèt malgre nou te wè estati a make. Lè ke w fin fè kat la, depi w wè kòb la soti sou kont ou, sa vle di kat la pase, ou gen kat, kat la, gift card la gentan fèt. Y ap voye yon email ba ou. Gift card la fèt, men y ap voye yon email ba ou k ap voye enfòmasyon gift card la. La, nou pral men sa nou pral fè. Nou pral gade, nou resevwa gift card la, nou pral redeem gift card la. Ok? But, kounye a la, an nou redeem gift card la. Sa se dezyèm tranch lan. An nou redeem gift card la, ann gade, n ap klike sou email nou. La, nou wè prepaid USD, USD gift card. Nou wè non te sou kont lan se sou Carolina Jasmin. Nou wè l gen 25 dola sou li. Nou wè yo ba nou yon lyen. Lyen an se lyen pou nou set up. Se lyen pou nou genyen enfòmasyon kat la. Se a lyen sa n ap gen enfòmasyon kat la. Lyen sa se sèl ou menm ki genyen l, sa vle di antrepriz la pa responsab si ke yon lòt moun gen aksè a lyen an, tankou w voye l ba yon lòt moun, sa w kite yon lòt moun gen aksè. Imajine w gen 100 dola sou kont lan, ou itilize 25 dola. Apre sa, apre sa, ou rete yon 75 dola sou li. Yon lòt moun vin sou email ou, li jwenn lyen sa, li pran kòb ki sou kont ou an, sa se ou menm. Nou menm nou pa responsab. Menm nou menm antrepriz la, nou pa gen aksè a lyen sa. Lyen sa, nou fè tout bagay dirèk, li vin jwenn ou. Sa vle di nou pa gen aksè fòmèl ansanm a lyen sa pou nou ka ede w nothing. Ok, now, n ap klike sou lyen. La nou pral redeem li. La nou wè nou gen kat la gen 25 dola sou li. Sa ki enterese nou se virtual card. Pa pran physical card la ou pa Etazini. Paske depi ou pa Etazini ou pa ka pran virtual card la. E ou pa ka pran physical card la. Menm pou physical card la, y ap touche 3 dola. Li p ap bon pou ou. Se pran virtual card, se yon kat virtyèl. Y ap tou ba w enfòmasyon. Now, n ap klike pou n desann, pou n seleksyone. Nou chwazi virtual epi n ap seleksyone. Now, yo mande enfòmasyon. Enfòmasyon yo, n ap jwenn yo, e nou menm k ap gad videyo sa, nou ka save enfòmasyon sa yo. Nou mèt mete enfòmasyon sa yo pou nou kapab, se yon prèv de adrès Etazini yo bezwen. Si w gen yon adrès Etazini pa w, ou kapab mete l. Ann ale. Non an, se Soukaina Jasmin. Peyi a se US. N ap kite l sou USA. Adrès la, ann mete adrès la avè m. Si n vle tou save li, tou save li. Nou wè adrès la se 30 N Gould ST Stair la, adrès la bon. Vil. Nan vil la n ap mete Sheridan. Vil la nou wè Sheridan. N ap seleksyone yon pwovens. Pwovens lan se Wyoming. Dakò? Kòd postal. Kòd postal la se 82 801. Nou ka tou save tout enfòmasyon sa yo. Men la, 30 N Gould pou adrès la, Sheridan pou vil la, Wyoming, 82 801 se adrès la. Ann di ke kouryèl la, kouryèl la se email ke m te achte te ansanm avè l la. Men email ke m bay ansanm avè l la, ann ale. Epi nimewo telefòn. Si w gen yon nimewo telefòn USA, ou mèt mete l. Se 254 323 07 85. Swa ou ka use nimewo telefòn sa. 254 323 07 85. Ok, now li fini. Sa k pi enpòtan se email la. Email la, si w gen monnen ki ret sou kat la, egzanp ou te gen 100 dola sou li, w achte pou 30 dola, rès 70 dola rete. Se a email la, chak fwa ou pral konekte sou kont lan, y ap voye yon kòd ba ou sou email ou pou w kapab wè rès kòb la e toujou wè enfòmasyon yo. Pa pataje token nan ansanm ak pèsòn moun. Depi w gen kat la sou email ou, pa bay pèsonn aksè a email ou paske depi l gen enfòmasyon yo, l ap ka pran kòb la sou li, nou menm nou pa responsab. Avantaj ki genyen nan gift card la, imajine w bezwen achte yon bagay pou 100 dola. Depi w fin kreye gift card la pou 100 dola, li pa ka pa pase. Ou al achte sou Shein, imedyatman li dwe pase. Ò ke sou ansyen kat ke nou te genyen an, ou gen dwa met 100 dola, provider a gen pwoblèm teknik, epi provider a, kat la pa ka pase. Nou rezoud pwoblèm sa ansanm ak gift card la. E nou panse moun yo kòmanse itilize l, moun yo wè l trè enteresan. Sèlman pa bliye li pa pase sou TikTok, Facebook, Instagram, Google, li pa pase sou li. Dakò? N ap travay pou nou vin avèk yon lòt kat k ap pase sou sa yo, men n ap travay sou sistèm nan toujou. La, n ap klike sou konfime. La, li mande pou nou aksepte, n ap scroll, epi nou klike sou dakò. Otomatikman nou klike sou dakò, yo pral ba nou enfòmasyon kat la. Men enfòmasyon kat la. La nou wè nimewo kat la, nou wè dat ekspirasyon se 09/23, nou wè CVV a 420. Pou w kapab toujou gen aksè san w pa bezwen menm moute sou li, ou gen dwa klike, ou fè screenshot la. Baw! Konprann, ou fè screenshot ou, sa vle di ou tou genyen nimewo kat la, tou an screenshot, swa ou gen dwa kopye l. La, tankou mwen m kopye l. M kopye l. M kopye l. 0923 420. Ok. Now, mwen gen enfòmasyon kat la. Dakò? Kounye a la, m pral achte yon bagay sou Shein. M pral achte yon bagay sou Shein ansanm avèk kat la pou nou wè ke l pase. Ann ale nan atik Shein yo. M pral peye yon bagay ke m te bezwen sou Shein pou nou kapab wè moun Shein yo, pou nou kapab wè tout afè nou, kat la pase. M te bezwen yon bagay, ann di ke kote panye m, panye m, nou pral achte yon bagay sou Shein. Kat la gen 25 dola sou li. 22 dola, 23 dola. Ok. Ann pase sou Shein, 23 dola. Sa vle di m ap achte yon bagay, li koute m 24 dola. Ann di peye. Bon, yo di m total la se 29 dola, òke m gen 25 dola. Shein konn bay pwen wi. Shein konn bay pwen, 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 pwen. Se swa m kite yon bagay. M pral aplike 401 pwen Shein yo. Li 25 60. M pa kont toujou. Se swa mwen kite yon bagay. M ap kite yon bagay. Yon jump. M ap kite yon bagay nan panye a. M live, videyo a ap pran ti tan, but se pou m kapab montre nou. M ap kite yon bagay. M ap achte pou 15 dola 70. Dakò? 15 dola 70. 401. M ap aplike 401 an. La, nou wè l ap koute m 16 dola 50. La, m pral peye Shein pou li delivre m aktivite m. La, m te kopye enfòmasyon kat la. M kopye l. Se 09. 23. E dat ekspirasyon an. Epi, enfòmasyon an, enfòmasyon kat la se, e CVV a te 420. La, m ap klike sou 420. La, m ap achte. Nou wè la, pèyman reyisi. Yo pral voye l nan adrès sa yo ban mwen. Nou wè, mwen peye ansanm avèk kat la sou Shein, san ke m pa gen difikilte, san ke m pa gen pwoblèm pèyman. Paske depi w fè gift card la, baton, depi w gen token nan baton, ou ap pase. Sa vle di, ou bezwen achte yon bagay pou 100 dola la, byen alèz. Ok? But, se sa ke nou te bezwen. montre w de kat la. Mèsi, bye bye, à la prochaine.